Pèp ayisyen, m ap salye nou e m ap mande nou kouman nou ye. Gen anpil nan nou k ap soufri, men gen anpil nan nou k ap byen pase. Sistèm solè la avèk tout enèji yo ki akonpanye li yo fèk antre lan yon senkyèm dimansyon. Senkyèm dimansyon sa a se yon bon dimansyon. Sepandan, nou genyen 12,960 an ke nou t ap fonksyone lan kat dimansyon, sètadi twa dimansyon spasyal plis yon dimansyon tanporèl. Lan 12,960 an sa yo, nou reyalize kat òganizasyon mondyal. Chak òganizasyon sa yo mennen anpil pwogrè syantifik avèk anpil mèvèy. Malerezman, mèvèy materyèl pa vle di pwogrè espirityèl. E byen souvan, epòk mèvèy sa yo vin avèk yon efondman espirityèl. Nou sou katriyèm efondman espirityèl nou la a. Nan epòk nou ye la a, mechanste fè graten. Lè nou wè mechanste fè graten, se paske gen yon ti gwoup moun sou tè a ki vin genyen twòp teknoloji lagè lan men l avèk twòp avantaj ekonomik lan men yo. Lè sa a, yo vin pa respekte ni moun, ni lavi moun, ni Sentespri a. Moun inosan ki pa gen okenn zam pou defann tèt yo, vin oblije kanpe tann jou pa yo. Senkyèm dimansyon an, se yon nouvo monn de pè avèk lanmou li vin etabli. Mèzalò, kòm nou konnen, moun pa sèvi dine joudlan sou tab sal. Fòk tab la byen lave, byen netwaye avèk fèy e ji zoranj si. Alò, se pou sa pou nou atann nou a anpil katastwòf natirèl avèk anpil katastwòf atifisyèl an menm tan. Sa ki pral pase la a, se bagay nou poko janm wè lan vi nou. Pou nou menm ki twò alèz yo, kote nou pa t sipoze alèz yo, mwen resevwa yon mesaj pou nou. Egzòd, anba kòd ou tentidyòd. Egzòd, anba kòd ou tentidyòd. Egzòd, anba kòd ou tentidyòd. Renmen, abòne, kòmante e pataje. M ap remèsye nou e m ap mande Sentespri a pou li pwoteje nou e beni nou.